Kounya, m fè yon ti pete, li gentan kouri, m di. Hey guys, hello, bonjou, bonswa, sa se zanmi paw Ana, fanmi paw Ana ki retounen nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou konnen depi Ana retounen nan kay la, li pote bagay. Sa vle di pral gen bagay. So, anvan mwen ale pi lwen, m ap pran ti tan espesyal sa pou m remèsye tout zanmi, tout fanmi ki abòne sou chanèl lan, ki kòmante, ki pataje l avèk yon lòt moun. Mwen vrèman apresye sa. Mèsi, mèsi bokou. So, videyo mwen pote pou nou jodi an, zanmi m yo, mwen genyen ti kouzin mwen ki la avèk mwen depi jedi pou fèt mari m nan, li te la ansanm avèk mwen. So, li pa pral lakay li toutotan ke mwen pa fè videyo ansanm avèk li pou mwen mete l nan YouTube. So, jodi an mwen deside fè yon ti videyo avèk kouzin mwen. M ap kite l pou l entwodui tèt li e di kisa mwen pral fè ansanm avèk li. So, rete nan tout videyo a pou kapab wè kouzin mwen an. Bèl ti kouzin cheri mwen an. Hey guys, hello, bonjou, bonswa, sa se zanmi w pa Tètè, fanmi w pa Tètè, ti vin nan kay la yon videyo pou nou. Jodi a videyo n ap fè pou cheve m, n ap fè cheve m byen bèl jodi a. E fini, si w poko abone sou channel lan silvouplè abone, si w gentan abone, m tap di w share sa a zanmi w a fanmi w pou w ka abone. Sa tap fè m byen kontan, sa tap fè kouzin li byen kontan tou. Pa bliye share sa e fini rete rete nan video pou nan rès video an poko klike sou li poko klike off sou li pou w ka wè jan cheve m fè bèl. E si w bezwen cheve w long pa bliye al tcheke lòt tretman yo ki sou channel lan, si w poko abone ankò pou m di w abone pou w pa miss lòt tretman yo tap nan channel lan pou w fè cheve w byen long kon tou pa m. Anmwe ok. So zanmi m yo, nan mitan videyo an, Tètè gen anpil istwa li pral rakonte nou paske li di m fòk li pale nan videyo an, e pa jis penyen m ap penyen l. So rete nan videyo a pou nou tande tout ti istwa Tètè pral eksplike nou e l ap eksplike nou istwa yo an kreyòl. E li di li pral fè YouTube channel pa l tou. So si nou ta renmen wè Tètè nan yon lòt videyo ansanm avèk mwen, fè m konnen ki videyo li ye, epi m ap pral chèche Tètè lakay li pou m fè videyo ansanm avèk li. So guys, m pa ranmase la yo pou li pa sere l twòp. Ou konnen e timoun li ye, lè w ranmase ti plim sa yo, l ap sere l twòp, timoun nan p ap ka dòmi, li p ap ka vire tèt li. So mwen oblije pa t ranmase. So ou di m ou bezwen fè yon lòt videyo ankò. Yeah. Enben chanèl sa e pou ou li ye Tètè. Oh, ou pa ka envite m sou chanèl ou an? Si m pa ka envite w sou chanèl lan? Yeah. Oh oh. Enben men m envite w, e pa m ap fè videyo avè w. Wi, men ou di se sa chanèl sa pou mwen, m bezwen fè yon lòt videyo sou li. Oh oh. Enben konbyen videyo w ap fè sou chanèl la? Anpil. Anpil wi. Hey. Enben mezanmi, abòne sou chanèl la. Sa pou moun yo fè Tètè? Abòne sou chanèl la pou yo wè lòt videyo avèk mwen ladan. Avèk ou ladan wi? Wi. Hey hey. E Tètè ap touye m mezanmi. M ap pran tout chanèl sa pou kò m. W ap pran tout chanèl la pou kò w? Wi. Hey. Te kwè w te gen yon chanèl Tètè? Kote li? Li pa la ankò, ou konnen telefòn manman m nan pa bon. Enben ou ka toujou al avè l sou li nan yon lòt bagay. Tètè te gen yon chanèl. Anben, ban m telefòn nan, ban m telefòn. Pou m ba w telefòn wi Tètè? Yes. Oh. Ok, m wè. Sa w wè la cheri? Ou pa ban m telefòn pou m al fè channel mwen an? Lè manman w achte yon lòt telefòn, wa ale sou li. M pa konn kilè sa ap ye. Kilè sa ap ye? Ou pa konn kilè sa ap ye non. Toutan li di l ap achte yon telefòn, telefòn nan pa janm rive toujou. Oh Vedaline, tout tan w di w ap achte yon lòt telefòn, telefòn nan pa janm rive. Achte telefòn nan pou Tètè ka fè videyo. anglè ak kreyòl. W ap fè l anglè ak kreyòl, wi? Wi. Ou pale kreyòl, Tete? Wi. M pale fò. Ou pale fò? Oh, m pale kreyòl fò. Ou pale kreyòl fò, wi? Wi. Fè yon ti pale kreyòl m tande w. Ok. M pale kreyòl fò. M pa konn. Ok zanmi m yo, men dèyè tèt lan. Ok guys, kon tou m ti di w lan, sa Tètè nan kay lan t ap fè cheve l. Kon tou m ti di w lan, pou gade, pou, silvouplè gade videyo sa l ap yon kontou an ri, wi an ri li ye, avèk li m ap fè cheve m nan kounya, si w just gade l ap bon, men lwil lan la, wi sa lwil lan, ou just fè l, si w just gade videyo a w ap wè kòman pou fè l. Ok, sèl sa m t ap di w kounya, bon m di w yon lòt bagay, an story li ye, men. Li long anpil m pa konn kòman map di l men bon met sa yo la anvan m di w ok. Story li ye fò m pale fò. An yè swa anvan an zanmi kouzin mwen ti ale e an zanmi Nima ale zanmi non tata kounya M te ap kouche atè an epi mwen sou kabann nan a Nima, kounya m fè yon ti pete li gentan li gentan kouri, m di m di padon, kounya li gentan kouri, kounya m mande l oh ou pa konn pete tou, li di wi m konn pete, m di ou pa konn pete kote moun, li di wi m konn pete kote moun, kounya m di oh konsa w ap fè bak sou mwen lè m pete. E pete sèl pete m pete kounya w tou fè bak sou mwen an. Epi ou pete kote moun wap fè bak sou mwen lèw pete. M kounya m di m di l poukisa w pa li kounya li di li pa li pa renmen lè moun pete kote l lan paske pete l santi. M fini m di si pete pa l pa santi li di li di li renmen pò sant pete l lan. Kisa tete li renmen di story a tete. Rebay moun yo story a. Yo li di. Rekòmanse story a tete paske mwen m pa konprann story a. Ok. Rekòmanse istwa a pou moun yo. Ok. Yèswa on zanmi Nima rele Tata li te gentan sou channel lan li di. Talia. Talia li di li. Li t ap kouche sou kabann nan, m t ap atè. Kounya Talia, kounya m fè yon ti pete, Talia gentan kouri, li di, oh, li gentan kouri. Kounya lè sa m wè l kouri, m tou leve atè a, m leve chita a, m di, oh oh, ou pa konn pete tou? Li di wi, m di, oh oh. M di, oh men poukisa, m di, poukisa w ap fè bak? Kounya li di, paske l pa renmen lè moun pete kote l lan. M di, kòman w pa renmen moun pete kote w lan? Ou pa konn pete kote moun tou? Li di, wi, m konn pete kote moun tou. Anben m di, poukisa w ap fè bak sou mwen? Kounya li di li renmen pran sant pete pa l, men li pa renmen pran sant pete pa moun paske li santi. M di, oh oh! Oh so li renmen pran sant pete pa l, li pa renmen pran sant pa moun? M di, oh oh! E pa sa l ap di m la? Oh oh, m sezi. Kounya pou sa, m pa pale ankò, se m kouche atè ankò. Ok, m bliye di w sa, m bliye di w information de mwen, kounya bon m di w, non m se Nick Sterling, men moun konn rele m Tètè, m gen 9 an, e fini, m gen manman, m gen papa, manman m isi, papa m Ayiti, hi daddy, si w ap gade video sa, e fini m gen yon frè Ayiti avèk li, E fini, m gen yon frè isi, epi m gen yon ti sè isi. M pi, m pi gran de lòt ti de sè a frè m yo t isi. Lòt frè m nan li pi gran de mwen. E fini, tout moun nan fanmi m renmen m. M konnen sa. M gen yon kouzin rele Oudaline. Hi Oudaline si w ap gade videyo an. Nou toujou chat. E fini. E fini. Oh, e fini. Bon, pa bliye sa non, pa bliye abone sou channel la anvan m fin chanje lòt bagay m t ap di yo. So w bliye sa w ta pral di. So li trè trè funny, li trè trè di anvan l sonje sa l ap di yo, abone sou channel la. Ah, li trè trè funny. Ah men, m bliye. Oh, si w bezwen wè m toujou, m chanje kounya. Si w bezwen m wè toujou, di m. Ah, si n ap di m si w bezwen wè m toujou, m ap vini sou holiday yo lè m gen tan. M poko gen YouTube lan, men lè m genyen l, m ap di nou, epi nou ka gade l. M ap fè anglè ak kreyòl ladan l, so si w ap gade l, w ap wè yon ti kal anglè, yon ti kal kreyòl. So, si w konn kreyòl, m ap pale kreyòl, si w konn anglè, m ap pale anglè. E fini. Mwen gen yon grann, li pa santi l byen, li malad, l ap tounen nan lopital tout jou. Tètè, fò mete biznis matant mwen deyò. Oh. Oh. M p ap met tout biznis li deyò, m ap. Ou p ap met tout la deyò, ou p ap met tout biznis yo deyò? No. Ou met ti kras kanmenm. Yeah. M ap jis di yo bagay lè l te nan lopital la. Ok, m panse de yon lòt story. Story sa, li funny, li pa funny men yon ti kal funny, men pa anpil, paske yon bad bagay bad happen. Yon jou, lè m te piti, m pa chanje sa, men an nou fin pede di m sa te pase. Kouzin mwen Roodalin, li te al nan pisin nan apatman li te konn rete. Apatman sa te vin ak pisin, kounye a yon jou li te nan pisin nan, li di, wi, li ka swim, li ka naje. Kounye a li antre nan pisin nan, li al nan mitan pisin nan, kounye a li kòmanse, aw! Li rele anmwe pou yon moun vin èd li. Kounye a, nou panse li t ap, Anoslin, a lòt moun yo panse li t ap ri. Kounye a lè sa, what happened? Yon moun frape tèt li? Bon, e ou k ap rakonte, w ap mande m sa k pase. W ap bay pawòl. Bay pawòl, tètè. Epi, m pa konnen ki sa k pase next, men kounye a, Anoslin di, li, Roodalin, yon bagay pase de Roodalin kounye a. Yon moun al pran l, yo ba l CPR epi li leve. Ah, tètè. Ok, m gen yon lòt story. Pa mande poukisa, kòman m vin ak tout story sa yo, tèt mwen jis gen anpil story. Story sa lè m te piti, lè m te dezòd anpil. Lè m te piti, m te dezòd anpil. Kounye a yon jou, yon bagay bad pase m, men m pa kriye. M boule bouda m. Ou boule bouda w wi, tètè. Yes, m boule bouda m. Kounye a m pa t kriye. Nan kisa w te boule bouda w la? An fè. M kole fè an nan bouda m, kounye a li boule bouda m. Men mi fout. Tètè. Kounye a. Tètè ap kraze YouTube la pou m la wi. Kounye a, parenn mwen, yon jou, m t ap deboure rad li. Kiyès ki parenn ou an? Junie. Oh. Kounye a, parenn mwen Junie e fini yon lòt kouzin Mito. Mito te pran foto lè m te piti, lè m t ap fè tout dezòd. M te konn pase krèm sou po m, m te konn mete rad, m te konn lage ji sou kapèt lan, m te konn fè gwo mès. So, w te konn, lè w te konn ap fè dezòd sa yo? Kounye a, yon jou, m te debouye klozèt, yon klozèt, kounye a, lè m te vin pi gran, kouzin mwen, Mito te montre m, kounye a. Kouzin ou, wi? Kouzen, gason e kouzen. E fi ki kouzin. Kounye a kouzen m te montre m, te montre m yon foto, kouzin Mito, li te montre m yon foto, lè m te piti. Kounye a, parenn mwen Johnny, li te wè foto an, li te wè foto an, li fini li te wè youn nan mayo li yo, kounye a li di, Tètè, m bezwen mayo sa back. Kounye a, m te gade lòt foto lè m te konn fè dezòd, epi m sezi. M te dezòd anpil. M te konn koupe cheve m tou. E fini. Lè w koupe cheve w, sa w di? Ou di e mwen k koupe yo? Guys, plizyè fwa Tètè koupe cheve l epi l antrave m, li di se mwen k met sizo nan tèt li m koupe cheve. Non, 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 non. Lè m te piti, lè Alonso mande ki moun ki koupe cheve, m di manman m, lè madanm manman m mande ki moun ki koupe cheve m, m di Alonso. Nou wè Tètè te gen lespri, li te konn sa l t ap fè. Tètè antrave m plizyè fwa m koupe cheve l. M te konn fè dezòd li ka anonse m nan tou. M te konn, on jou, anonse m t ap benyen m antre. On jou, anonse m t ap benyen m kounya, si w vire do, li di si w vire do sou mwen on minit lè m piti, epi nou pa wè m, ou gentan konnen dezòd m ap fè. M konn kraze bagay, m konn pran, e. Wè Tètè merite yon bon baton kounya wi. M te pran kòman rele bagay Anoslin ki gen wallet. M te pran bous Anoslin, m pran tout bagay andann, kounya m mete nan twalèt lan, m pran tout kòb li, m flòch li, m fè dezòd, m poupou, m pase poupou sou mi an. Ou tande? Melanie m konn bay tèt ou baton vre wi. M pase tout poupou sou mi an, m kraze bagay li, kounya li konn rele manman m, li di manman m, li di, Medaline ou menm t ap clean tout mès sa wi Tètè fè an. Pa men menm non. M ki fè tout gagòt. M ki konn tire bagay enpòtan bagay Anoslin yo. E kounya? M pa fè sa yo ankò paske Anoslin move fò fò wi pou m pa fè dezòd lakay li ankò. Menm si sa m fè dezòd toujou. Ok, kounya m pral di w kòman pou fè yon bèl gou makawoni. Ok, kounya, premye bagay ou fè a. Nou wè, Tètè koupe cheve l. Tout jounen l ap koupe cheve l. Oh oh, pa montre sa nan videyo m nan. Pa montre sa, pou m koupe yo vre, pou m pa montre men yo koupe devan cheve l. Ok, ok, ok. Wè, koupe yo. Premye bagay pou fè, se pou pran makawoni an, e fini, ou mete l nan dlo cho. Ou kite l bouyi nan dlo cho, kounya lè ou fini, ou pran poud makawoni an, ou mete l ladan. Poud makawoni? Yeah, the cheese. Oh, macaroni and cheese? Yeah, the cheese that comes in the macaroni, with the macaroni. Kounya ou pran poud makawoni an, poud ti cheese, poud makawoni an, ou vide l, e fini. Lè w fin vide l, ou. Ou kite l, epi ou vin tcheke sou makawoni an, dezyèmtan, epi lè makawoni an bon, ou goute l anvan ou bay lòt moun, epi ou bay fanmi w li, epi y ap di w li gou. Li bèl gou makawoni. Oh yeah, wè sa kouzin mwen an. Wait, wait. Sa kouzin mwen an. Sa Lima, li nan pijama, li poko chanje depi maten, li poko lari. Konsa menm. Tètè rete nan lari depi maten la an pijama, li poko chanje. Li poko benyen. Li poko, sèl bagay li fè, se bwose bouch li. Men ni. Apre sa, li ret nan kabann li, nan telefòn li. Men ni, tètè. E fini li fini li ret nan, li al sou kitchen an, a pijama sou li. Men ni. Remember, I'm the one giving you grades. Okay. I take that all back. Ok. Ok, m t ap di sa, m bezwen yon non, m ap fè yon YouTube channel, si w gentan konnen. E fini, m bezwen yon non pou li, m pa konn kisa pou m non m ba li, men m bezwen yon non pou li. Comment non m te t ap bay YouTube channel mwen an, paske m pa konnen kisa pou m rele l. M t ap rele l Natural, Natural Tètè. Natural Tètè. Men, m pa konnen. Si w renmen Natural Tètè? Yo pa renmen Natural Tètè Tètè. Oh. Gen Natural Ana deja. Tètè ap vòlè nan YouTube mwen an, wi. Li t ap rele Natural Tètè. Non. Ou tou bezwen, si w bezwen retounen vin nan channel Natural Tete a. Ou ka vini si w renmen Natural Tete, ou ka di nan comment lan, men si w gen lòt non pou li, epi li pi bon de Natural Tete, m ap pran l. Ok. Si l gen natural ladan l, l ap bon si l pa gen natural ladan l tou, men m bezwen YouTube channel nan. Si w bezwen abone sou channel lan, ou ka vin nan idea pou video film m ap fè yo. M ka fè film pou m fè nou ri. Epi, yeah. Tete vle di nou, nan YouTube channel li an, pou nou di l ki ide nou ta renmen l fè. Kisa nou ta renmen l fè pou YouTube channel li an. Kisa nou ta renmen wè li pote. Èske se bagay ki pou fè nou ri? Kisa, èske lè l ap fè manje? Kisa nou ta renmen wè l fè? E nou ta renmen wè l pote nan YouTube channel li pral fè a. Si nou ta renmen li fè yon YouTube channel, kite comment anba videyo an pou l ka konnen èske l ap enterese pou l fè l. Si w ap abòne avèk channel lan, epi li mande nou èd pou nou chèche l yon non pou YouTube channel lan pou li. Men e pa Naturo Tete, paske sa se non m nan Tete an vòlè. Non, se pa Naturo Tete. Naturo Tete. So, ede Tete chache yon non pou YouTube channel li a, epi ede Tete ide nou ta renmen, sa nou ta renmen Tete pote pou nou, pou YouTube channel la. Rele Naturo Tete, l ap pi bon. M ap pote non nan non si nou mèt rele l, ou mèt rele l Naturo Tete, ok? Gonna be here, you know? I like the entertainment. Wow! That's the length of my weave. Oh, are you recording right now? Mm-hmm. Right? Yeah. I mean, you take pictures a lot, so why don't you use the light to take the pictures? Ok guys, mwen fin penyen tèt la, men tèt Tete, mwen fin penyen cheve an, nou kapab wè. M konn degaje m wi, m ka degaje m. Te konn penyen lontan, m te konn penyen fè pil chema, men ni, men devan. Kanpe tèt ou Tete. Cute, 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 cute. Nou wè Tete k ap ba nou pawòl la, mezanmi, bèl ti pitit. I'm beautiful. Aww. Men tèt la, bese tèt la. Everybody's gonna laugh at this. Ok guys, mwen fini, mwen fin penyen Tete a, men kout peny nan. Tete moutre yo non. Al moutre kout peny nan. Moutre, men kout peny nan. Èske nou renmen? Men devan. Men dèyè a, nou wè. Guys, m konn degaje m wi. E Tete te chwazi kout peny nan pou m te penyen l konsa, so mwen penyen l konsa. E mwen pral mennen Tete ale lakay li paske Tete avè m depi jedi. Ti pitit sa avè m, m ap mennen l ale. Manman l sonje l kounya. Ok guys, se la videyo a fini. So Tete eksplike nou tout istwa, tout sa l te bezwen eksplike nou, li eksplike nou. N a wè Tete nan yon lòt videyo paske nou tande Tete di chanèl la e pou m avè l li ye, l ap oblije vini nan chanèl lan prèske chak jou. So, n ap ret tann Tete. Fanatik Tete yo pa bliye like videyo an, share l avèk yon zanmi, epi comment si w ta renmen wè Tete nan yon lòt videyo e li ta renmen fè ti chanèl timoun li, si w ta renmen wè l nan chanèl timoun li yo, kite yon comment e ba li ide kisa nou ta renmen li fè e ki non li bezwen yon non paske M pap rele chanèl la, chanèl la pap rele Nacho Tete paske non chanèl mwen an Tete ap pran. So, m ap kite Tete pou l fè ti pale avèk nou. Epi se la n ap fini videyo a zanmi m yo. N a wè a la pwochèn. Ok, sa video end la, n ap pran lòt jou. Ti fanmi, n ap rele chanèl la Nacho Tete si w renmen l. Nou p rele l Nacho Tete men ou ka ba l lòt non si w bezwen. Paske Anousin di li p ap rele l Nacho Tete. M pa rele l Nacho Tete. panse chache non pou Tètè pou l ka bay chanèl lan. Li ka rele l Tètè tou, li ka rele l Mixerline paske se non l. So, se la m ap kite nou, pa bliye like videyo a, share, abòne sou chanèl lan, n ap pote plis bagay pou ou de jou an jou. Paske se te zanmi pa w Ana ki te la ansanm avèk ou. Bye bye, à la prochaine! Pa bliye pou chache non channel pou mwen. Bye bye! E fini pa bliye itilize sa pou rele Natural Tètè. Bye bye!